Aktè Dave, nan moman la, ki nouvèl si w ta pran de ex mennaj ou ki ka fè w kontan anpil? Ki nouvèl? M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Kòm se mache l ap mache twonpe gason, m ta renmen pou mennaj li fout li yon bal nan tèt. Oh! Ki nouvèl nan moman la si w ta pran de ex ou ki ka fè w kontan anpil? M gon ex mwen, franchman, si m ta leve nan maten m tande li gen sida, m ta prevni tout fanmi m yo nèt, tout zanmi m yo pou n koule byè. Ki nouvèl si w ta pran de ex ou nan moman la ki ka fè kè w kontan anpil? Pèp ayisyen nou pral kriye. Bon nouvèl m ta renmen an, e pandan m ap mache pou m tande li tonbe de pye devan. Ki nouvèl si w ta pran de ex ou nan moman la ki ka fè kè w kontan anpil? Monchè, si m ta tande tout frè m yo kraze l m ap kontan anpil. Nan moman la, ki nouvèl si w ta pran de ex mennaj ou ki ka fè w kontan anpil? Pèp ayisyen nou pral kriye. On machin kraze l. Master Joe TPR Studio. Hello la famille, kòman nou ye? Ou sou Master Joe TPR Studio. Kesyon nou gen jodi an, nou pral poze kèlke moun se ki nouvèl si w ta pran de ex ou nan moman la k ap fè w kontan anpil? Ann swiv avèk mwen, nou pral kòmanse. Sa k ap fèt patnè m? Saj baz mwen. Ok, ok, ok. Kiyès ki avè m la? Aktè Dave. Ok, aktè Dave. M pral poze w yon kesyon la, èske w prè pou w reponn li? E sa pral depan de kesyon an. Ok. Aktè Dave, nan moman la, ki nouvèl si w ta pran de ex mennaj ou ki ka fè w kontan anpil? Ki nouvèl? M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Kòm se mache l ap mache twonpe gason, m ta renmen pou mennaj li fout li yon bal nan tèt. Oh! Se sa m ta renmen. Ex mennaj ou te fè w mal anpil? Sa pa mele m, m pa menm ba w eksplikasyon. Mwen menm, se pandan m ap mache mwen menm pou m wè mennaj li fout li yon bal nan tèt. Ok, ok, ok. Aktè Dave pa deside esplike, men sof ke li swete pou mennaj ex mennaj li fout li yon bal nan tèt. Ok, mèsi aktè Dave pou reyaksyon pa w. Mèsi pou kesyon an tou. Ebyen pa gen pwoblèm zanmi m, se yon plezi pou nou. Sa k ap fèt patnè m? Poze ekip. Ok, kiyès ki avèk mwen la? DG Doumi. Ok DG Doumi, mwen pral poze w yon kesyon kounye a la, èske w prè pou reponn? M la, m ap tande w. Ok, ki nouvèl nan moman la si w ta pran de ex ou ki ka fè w kontan anpil? Monchè m p ap ba w manti. M gen ex mwen m swete byen pou yo. M ta renmen yo byen chita. Men m gon ex mwen franchman si m ta leve nan maten m tande li gen sida, m ta prevni tout fanmi m yo nèt, tout zanmi m yo pou n koule byè. E de chantè pale. Sa vle di ex sa se yon ex ki te fè w mal anpil? Li pa t fè m mal non, li te ban m yon leson. Ok, ok. Ebyen pa gen pwoblèm DG Doumi. Nou kontan anpil pou repons ou an. Enben, pa gen pwoblèm frè m, m kontan. Ebyen mèsi zanmi m yon lòt fwa. Respè. Dakò. Bonswa demwazèl. Bonswa. Ok, kiyès ki avèk mwen la? Aktris Belonica. Ok Belonica, mwen pral poze w yon kesyon, èske w prè pou reponn la? Bien sûr. Ok, ki nouvèl si w ta pran de ex ou nan moman la ki ka fè kè w kontan anpil? Pèp ayisyen nou pral kriye. Bon nouvèl m ta renmen an, e pandan m ap mache pou m tande li tonbe de pye devan. Ok, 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 ou ta renmen pou l tonbe de pye devan. Wi. Ebyen, se yon moun ki te fè w mal anpil? Wi. Ok, ok, ebyen, mèsi pou repons ou, m panse. Kontinye panse pou wè kòman w ka jere bagay yo. Sa k ap fèt la patnè m? Poze, poze. Ok, ok, kiyès ki avè m la? Roby Music 509, PDG TVD. Ok, Roby Music. Mwen pral poze w yon kesyon, èske w prè pou reponn kounya? M ap reponn. Ok, pa gen pwoblèm. Ki nouvèl si w ta pran de ex ou nan moman la ki ka fè kè w kontan anpil? M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Kèt. Nouvèl yo anpil wi. Bay youn, bay youn. Èske se yon bon nouvèl pou ta resevwa oubyen yon move nouvèl? Li pa ka bon nouvèl. Ebyen di m non, di m ki nouvèl? Monchè, si m ta tande tout frè m yo kraze l m ap kontan anpil. E de chantè pale. Misye ta renmen ekip li bat on rekò sou ex mennaj li. Sa vle di, lè l pase nan baz li pou tout nèg di, nou manje l deja. Sa vle di sa se objektif misye. M t ap kontan anpil. Ok. Kraze? Pa vini kraze at pou sove l. Oh! E kraze m dyòl li k ap tche l. Ok, ok. Ebyen pa gen pwoblèm patnè m. E mèsi pou repons ou an. M panse On lòt fwa n ap kwaze ankò. Pa gen pwoblèm frè. Bonswa demwazèl. Bonswa. Ok, kiyès ki avè m la? Salina. Ok Salina. E mwen pral poze w yon kesyon, èske w prè pou reponn li? Wi, m ap reponn. Ok Salina, pa gen pwoblèm. Nan moman la, ki nouvèl si w ta pran de èks mennaj ou ki ka fè w kontan anpil? Pèp ayisyen nou pral kriye. On machin kraze l. Pou yon machin kraze l? Ebyen, se yon moun ki te fè w mal? Li pa t dous tou. E kraze m dyòl li k ap tche l. Misye pa dous. Sa vle di pa dous la ki mal la? Ooh, sa funny. Ebyen Salida, m panse kesyon sa l trè funny, l ap fè moun yo ri anpil tou. N ap kwaze nan show a yon lòt fwa. Mèsi pou repons ou an. Dakò. Sa k ap fèt patnè m? Anfòm, solid. Ok, ok, kiyès ki avè m la? Nathan L'Optimiste. Ok, Nathan L'Optimiste, mwen gen yon kesyon mwen pral poze w la, èske w prè pou reponn? Depi nou la deja, nou prè pou tout kesyon nèt. Ok, ok, nan moman la Nathan, ki nouvèl si w ta pran de ex mennaj ou ki ka fè w kontan anpil? Bon, sak di w m gen ex? Monchè, ou pa ka pa gen ex pase pou laj ou, ou sipoze gen moun ki brize kè w oubyen yo te brize kè, gen yon rezon pou n te kite kanmenm. Non, m plen ex, m gen ex zanmi, m gen ex kamarad, m plen ex man. Men sa n bezwen an se ex mennaj la. Sa k ka fè m kontan, kèt. Monchè, ex mwen pa t move moun non. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Kòmsi m pa vle kòmsi al lage yon bagay la pou l panse m nan kont avè l. Paske w konnen nan lavi fò w toujou kite yon ti rezèv, paske si l tounen m ka retounen avè l ankò, pa m konnen. Wè wè wè. Paske m pa ka pale l mal. Ok, ok, sa vle di ou gen pwojè pou ex ou? M pa di m gen pwojè non frè m. M di w, ou pa janm konn lavi. Pa enmède l! Pa enmè, pa enmède l! Mezanmi, ex mennaj Nathan, si nap gade videyo a, m pa konnen non. Men Nathan di li menm li pap pale mal de ex mennaj li, paske si l ta vle tounen, la a misye moutre w ke. Non men an reyalite, kòmsi on gason k al pale mal de ex ou, ou pa jènjan menn, ou pa G. Oh! E kraze m dyòl li k ap tche l. Oh! Ebyen nan videyo sa, pou sa w di a, nan videyo sa chaje nèg ki pa G si se pou sa. Pase gen anpil nèg ki bay frap. Nèg yo sòt anpil baz, sòt anpil. Kòmsi si m rive lakay mwen la, m gon pwoblèm epi fi a rele m, Nathan tèl bagay, tèl bagay. A monchè, gason m ye. Pa gen ex. Ok, ok, pa gen ex. Pa gen ex menm baz. Ebyen, Nathan, pa gen pwoblèm. E mèsi pou repons ou an. M panse n ap kwaze nan yon lòt videyo ki p ap twò lontan. Monchè, anpil love wi. Men pa gen pwoblèm. Anpil love, patnè m. Yeah, di ex mwen sa pou mwen. Nòmalman nou sot gade videyo a, nou wè reyaksyon chak grenn moun genyen ki swete byen pou ex mennaj yo e genyen ki swete mal pou yo menm ke yo ta mouri bagay konsa pa regade yo. Map di mèsi ak ou menm ki tap gade videyo sa, youn nan fason ka sipòte travay la se pataje yo chak fwa ou fin gade yo, envite fanmi zanmi vin sou platfòm sa ki se Master Joe TPR Studio poun vin enjoy paske platfòm sa li pa sèlman la pou sinema li la yon fason pou etire strès lakay ou pou l mete souri sou lèv ou. Se te zanmi w Master Joe TPR Studio. Master Joe TPR Studio.